Again, nou fè wout ak epe nou. Nou hot and gang, nou fè moun bat men tou. Pap ka gen change pou ou ki pat pen an pyès. Kòm rasin nan pa gen bout vre, sa se BP ak Easy S. Kelly, Ben atis fè aprezan pa gen jwèt ankò. Ak fòs nou rèd, nou fè nan mitan pa gen trèt ankò. Nou pa janm bliye, yon bad boy pap janm bliye. N pa tann lòd pou n aji, l konnen apre Dye pa gen mèt ankò. Big mistake, si yon fè k ap jwe kwen pou li tès mwen, m ka saj men m pa. Tankou jan nou te pale nan telefòn nan, sa vle di m pral ouvè biznis lan, la gen kèk bagay m ap gen bezwen nan men w paske yon bon zanmi w voye m kote w. Ok, ok, ok. E m ap gen bezwen 10 douzèn asosi. 10 asosi. M ap gen bezwen 5 douzèn kachiman. 5 kachiman. M ap gen bezwen 5 douzèn papay. 5 papay. M ap gen bezwen 5 douzèn kowosòl. 5 kowosòl. M ap bezwen yon ti amidon tou. W ap gen bezwen yon ti amidon, ok. E si w ta vle m manke yon bagay tou, w ka ajoute. Non, non, pa gen pwoblèm menm bò isi a, frè m. Tout sa w bezwen w ap jwenn li la. Fòk nan pwen sèlman pou w pa ta jwenn bò isi. Ou konn sa k rive, frè m. Kòm se bon kliyan m ou ye, ti grenn sa a, frè m, m ap fè w kado l. M ap fè w eseye l dabò. Li menm li rele l leve sou mwen. Sa se bagay gason! Gason k ret nan gason, ou konprann? Fè w kado yon ti grenn la, w ap eseye li aprè sa frè m, bò isi a depi w bezwen achte, se la w ap vin pran l ok frè m. Lè w pral eseye sa la, degaje w, gason pa kanpe frè m. Bagay k ap fè anpil chalè leve sou ou. Moun p ap vin pran lajan w nan li. Ou se gason wi frè m, ou pral degaje w. Ebyen ok. Ok, depi w bezwen w ap jwenn yo bagay yo la, ou konprann? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Suivant. Wi, wi, sèlman tout fason kòmand la se bwa w voye pou mwen, se fè mwen bezwen. Ok, se pou ou. Paske m fèk fin akouche. Ok, dam nan ki te pase kòmand lan se pou ou? Wi, wi. Ok, mwen m pa t konnen m voye yon pakèt bwa ba ou, m panse ke se te bwa l te bezwen. Non, se fèy. Paske w fèk fin akouche vrèman. M fèk fin akouche. Ou pa ka nan afè bwa. Non, se fèy. Se nan fèy pou w ye. M pral korije sa, pa enkyete w. HC Production pap fè erè. Sa e pa fòt mwen, paske mwen menm m panse se bwa l bezwen. M chaje l anba bwa, mwen menm m panse se te bwa. Men si w fèk fin akouche vrèman, e fèy pou m voye ba w. Pa gen pwoblèm, m ap korije sa, pa enkyete w. Se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa m te voye ba ou yo oubyen se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa an jeneral? Mesye, se ti sè mwen te pase yon kòmand mwen, ou voye yon pakèt bwa mwen, men se fèy mwen bezwen. Ok, ok, ou menm se fèy ou bezwen menm? Wi. Se pa yon pwoblèm ou gen ak bwa? M fèk fin akouche, m bezwen fèy. Ah, e vre, e vre, ou fèk di m sa vrèman. Ou pa bezwen bwa vrèman. Ok, pa gen pwoblèm, la m konprann. M panse se te yon pwoblèm ou te gen ak bwa an jeneral, wi. E pa kesyon de renmen m pa renmen bwa. Ou konnen m fèk fin akouche, bwa p ap bon pou mwen. Se fèy aprè akouchman ou bezwen? Wi, paske m pa bezwen fèy la gen bwa. Paske ou konnen dlo cho e chofe m pral chofe l pou m chita sou li. Si l gen bwa, l ka chofe anndan m. Ok, bwa ap twò cho anndan w. Bwa ap twò cho anndan m. Ok, paske si l twò cho l ka boule w. Li ka boule m paske m fèk fin akouche. Oh, ok, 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 m konprann. Tande non, pawòl pa pou mwen, eskize m wi. Ok. Nou nan mwa desanm ou di m ou fèk akouche. Wi. Sa vle di siman se blòk fevriye, mas yo ou t ansent. M pa konprann. Men gon bagay m pa ka fin konprann paske se konfinman, w abite pou kont ou, e se 2 mèt 50 de distans bagay la ye, kòman w te fè ansent lan la? Oh, m pa konprann sa mesye a ap di la, e fè m bezwen wi. Non, pawòl pa pou mwen. E jiske m twouve, ou konprann? Paske gon kesyon konfinman, 2 mèt 50 de distans epi vou te tonbe ansent. Men se fèy m vin achte. Bon, e pa fòt mwen non, ti cheri, ou pa bezwen bat mwen non, ou konnen nan HC Production se yon lòt stil di moun ou bay pou kliyan yo, ou konprann? Ou abite pou kont ou, se pa operasyon di Sentespri ou t ansent ma cheri. M pa konprann mesye fèy sa a. Ah! De tout fason ou pa rele mari. M sispèk se yon Ayisyen san prensip ki pou fè travay sa a. Pase 2 mèt 50 sa ou pa ka tonbe ansent pou kont ou, ou pa rele mari. Ou pa viv Jerizalèm. Yon Ayisyen san prensip kanmenm m sispèk ki fè travay sa a. Men mesye se vi prive m. Non, se yon ankèt m ap mennen pou m konn kòman m ka ede w, si se pou m rele lapolis. Pase medam yo depi w gade yo, mas nan zye yo kouri yo kouri, epi ou menm ou tonbe ansent. Mwen pou m konnen si se pou m rele polis pou m fè, pou m chèche yon solisyon. Pase m pa ka fin konprann non, ou konprann. Mèsi, m pa bezwen èd ou, se yon kòmand mwen te vin fè. W ap fè m ri. M ka fè yon ti chita bò kote w la? Non. Ou pa vle m chita bò kote w? Non, non, ou pa bezwen chita bò kote m non. Jan w pa respekte 2 mèt 50 sa, ou menm se 0 mèt ou ye ou menm. Bon, w tonbe ansent, loperasyon di Sentespri pa rantre nan dekò w la. Se yon kesyon de 0 mèt ou ye, m te gen dwa fè yon ti chita bò kote w. W ap antre nan vi prive m konsa, 2 mèt 50 kòman m fè ansent. E sa k fè biznis ayisyen yo pa ka mache wi. M vin achte, gad kòman w ap rantre nan vi prive m. Komès ayisyen p ap janm mache vre. Se fèy, w ap vann fèy, m vin achte fèy. Kòman w fè konsa? E landjèz w ap fè? E sa fè biznis ayisyen p ap janm fonksyone vre. Bon, blag la fini la, nou pral pale de biznis, ok. Pale vit, pale cho, ki fèy ou gen la menm? M gen tout fèy ou ka gen bezwen pou bouyi, pou pran vapè, pou fè lòt ankò. W ap vini wi. M gen bwadòm pou ou. M fèk sot akouche, m pa nan bwadòm. M gen twazòm fò. Ou fou nèt, m pa pran bwadòm pou m al pran twazòm fò. Yo di koneksyon an fè? Se fèy mwen bezwen pou m ka mete bouyi nan bonm, pou m ka sere andan m. Bò ti bonm, pwa kongo, maskriti, twonpèt, gen tout la nèt, tout la nèt. Ah ok, jan m te di w la, men fòk yo pa gen bwa. Non cheri, m p ap ba w bwa. M ap ba w ekòs zaboka pou w ka akonpanye lòt fèy yo, pou w ka fè tizàn. Men w konn ekòs la e bwa l ye. Ou konnen m ti nouris, bwa pa bon pou mwen, men m gen bezwen l, m ap pran l kanmenm. Ekòs sa pa twò long non, longè sa yo ye konsa ye. Oh, e konsa, m ap ka chita sou li, m ap ka pran l menm lè l cho. Fò m pridan, lè w ti nouris konsa, fò m pran prekosyon. Drapo ayisyen an se patriyòt ou ye. Ou gen mouchwa, si w se fanatik Brezil. Ou konprann? Tout bagay nèt. Manchèt. Ou konprann? Bon manchèt la. Manchèt, sa pou m fè avè l? Pou w ka koupe tèt bwa ki twò long lè w ap fè te yo. Ou fou ou menm, ki fanm ou konnen pral asepte fè bagay sa? Paske bwa a cho pou l al koupe l? M pa nan koupe tèt bwa ti cheri m pa t plante bwa. Nou gen grès kakawo. Sa pi bèl. M ti nouris, w ap ofri m grès kakawo. Sa m pral grese avè l? Sa m pral woule avè l? Alo? Oh! Martine, apa se ou? Ah mwen byen, e ou menm? Dat m pa tande w? Mezanmi, ah ou konnen, m nan HC HC Production m ap achte fèy. Ah ou mèt pale, ou mèt pale cheri. Ok, li di w, apa de fèy, kisa w vann ankò? Nou fè enpò ekspò, nou vann tout bagay yo nèt, mouchwa, kivèt, manchèt, grès kakawo, tout lwil yo nèt, lwil vèvenn, lwil vètivè, lwil maskriti, lwil trankil. Ou renmen grès kakawo a manchèt la papa? M gen manchèt pou m vann, m ap ba w manchèt. Li di w li California, si l bezwen ti fèy, kòman l ap fè jwenn li? Nou fè livrezon atravè lemond. Epi tout fèy ki difisil yo, n ap fè w twouve yo. Lougawou, kalbas kouran, simen kontra, asosi, zanmorè, tout fèy ou konnen yo nèt. Li di w ba l nimewo a. 514 817 99 45. Nou gen anpisilin, sòs pwa, ti grenn pou sèks, tout bagay nèt. L ap tande w. M konnen wi, e sa k fè m pale fò konsa wi. Li di si w ap ofri l grès kakawo avèk ti grenn, fò w ba l on nèg tou. A, pa gen okenn pwoblèm. E pa Martine li rele? N ap ba l nèg bannann nan. Ou gen sou ou wi. Ok sista. Lè m fini m ap rele w ok. Again, nou fè wout a kenbe nou. Nou hot and gang, nou fè moun bat men tou. Pap ka gen change pou ou ki pat pen an pyès. Kòm rasin nan pa gen bout vre, sa se BP ak Easy yes. Kelly, Benatis. Restaurant La Belle Créole. Du lundi au dimanche, traiteur disponible sur demande. Ou konprann? Pwason, fritay, vyann, bagay, tout bagay yo nèt depi w konn gou dyòl ou pase wè Sandra Desgrottes, ou konprann, nan 40 77 De Castille, kwen Pi-Nèf la, nan kè Monreyal la, la, ou konprann? 514 357 6093. Dirije pa Sandra Desgrottes, afè pa nou, e sa l ye, ou konprann? Bagay yo nèt disponib, pase la epi ba w. Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa nan je w? Ha! Ou gen sa sou ou? Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa sou ou? Ha! Ou gen sa nan je w? Pale de Louis Adidas, ha! M rive sa deja. Pale m de 100 000 dola, boule sa deja. Mwen gen Louis, pa pakèt. Adidas, pa pakèt. Levi's, pa pakèt. Cartier, pa pakèt. Fè fanm fè kolizyon, nigga, ou fè sa deja. Fè senk fanm gouye nan chanm mwen. Depi w di w ap vin lakay li, li tou lage yon arèt nan fal ou, li tou ba w yon bil. Y la familia? Kòman fanmi an ye? Todo va bien. Muy bien, querida mío. ¿Qué hay de nuevo? Men 500 dola la pou m peye yon kontravansyon. Si m pa peye, nou pral nan prizon. Mande Bondye padon non. M ap ba w 500 dola. Ee, prizon cheri. Yon fanm tankou w, bèl fanm tankou w. A, m ap jere w 500 goud machè o. Kounye a la jan m wè w la, ou bon anba w bon sa, a mache, relax. Mastè ap jere sa. E mwen k mastè a, m ap jere w cheri, trust me. Poko mouri, pa nou sispann jwi lavi. Menm lè anpil nan nou ap soufri, ann di mèsi pou lavi. Ann nou fon reflechi, pou kilès Ayiti? Nou genlè bliye se linyon ki te fè n gen yon peyi.